Site Solèy, nèg nan Laplèn, tout kote ki gen zam yo mesye, nèg 400 mawozo yo mesye. Mesye ann fè yon sèl ekip non mesye pou n fin a nèg sa yo nan peyi a mesye. Ann fè yon sèl non mesye pou n fin a sistèm sa a mesye. Ann met tèt nou ansanm non pou n fin a nèg yo mesye. Se nèg sa yo k mizè nou wi. Se nèg sa yo k mizè nou wi mesye. Jodi a ou panse se mwen ki elmi nou? Nou panse se mwen ki elmi nou? Se yon ti nèg nwè menm jan avè nou m ye wi mwen ki elmi nou? Ou wè tèt mwen? Ou pa yon tèt grenn? Nou yon tèt grenn mesye. Mesye, nèg a zam yo mesye, antre nan, m ap pale avè nou mesye. M ap pale a konsyans nou mesye. Nèg Bèlè, nèg Maya, 400 Mawozo, Ti Gabriyèl, Izo, Ti Lapli, Krisla. Mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Jodi a goumen sa pa ka fèt san nou. E nèg sa yo pap janm kite nou met tèt nou ansanm paske ou konprann fòk yo toujou divize nou jan w wè yo divize nou an la pou yo ka gen kontwòl peyi a, yo menm pou yo ka kontinye ap viv. Konbyen fwa w tande nèg sa yo viktim? Tout di yap di w Ayiti pa bon, Ayiti pa bon, Ayiti gen ensekirite a. Ban m yon sèl fwa sèlman nèg sa yo viktim. Yon sèl grenn fwa. Ou tande moun sa yo viktim. Paske se yo k kontwole tout bagay yo. Mesye ankò yon fwa, e m fè ti videyo sa, m eksplike moun yo sa k sistèm nan. Si nou konprann sistèm nan kounye a e pa mwen k pou mete nou nan lari a. Leve, leve. Tankou yon sèl òm, pran lari a al dechouke nèg sa yo. Si m fin eksplike nou sistèm lan kounye an, nou konprann sistèm nan, tout nèg a zam nèt, tout nèg a zam nèt, ann met tèt nou ansanm. Pèp ayisyen an, ann fè yon sèl, ann al mande jistis pou Ayiti. M pa di nou ann al mande jistis pou prezidan non, men ann fè yon sèl pou n mande jistis pou Ayiti. Polisye m yo, polisye frè m yo, m ap retounen mande nou padon ankò mesye. Paske mwen menm sèl mwen k konn sa, paske m fè 14 ans pami nou. Ou wè, tatouaj sa pa janm sòti. Police Nationale d'Haïti, èske nou wè l? Nou wè l? Tatouaj la pa janm sòti mesye. Police Nationale d'Haïti. Mesye, ann met tèt nou ansanm, men ni, men tatou a. Police Nationale d'Haïti. Nou wè l mesye? Men ni. Mesye ann met tèt nou ansanm jodi a. Ok? Ann met tèt nou ansanm. Pou nou fè goumen peyi sa. Ann met tèt nou ansanm pou n fè Ayiti rale yon souf. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp sa dlo potab. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp la kay pou l rete. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp la lopital. Ann met tèt nou ansanm mesye pou n fè touris. Kòmsi lè vakans rive pou tout touris se Ayiti y ap vini. E depi peyi a gen touris k ap vin ladan l mesye, gen etranje k ap antre ladan l. Gen yon pakèt opòtinite, chaje chans nou ka jwenn mesye. Depi touris ap antre nan peyi a, plen opòtinite, plen bagay k ap ka fèt mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Nèg Bèlè yo, ann met tèt nou ansanm non mesye. M di nou sa deja. Nou wè m met ajenou nan pye nou mesye. E pa pou mwen n ap fè sa, goumen sa pa goumen Babekyou, ni si ni m p ap di nou sa, kòmsi m ta di w se lapè pèpè, e bon lapè m bezwen fè avè nou mesye, pou n goumen kont nèg sa yo. Pa okipe politisyen k ap vin pase nou nan betiz sou Bèlè mesye, yo jis bezwen nou, yo jis bezwen nou pou yo ka gen pouvwa, yo jis bezwen nou pou n fè manifestasyon pou yo, yo jis bezwen nou pou nou youn ap tiye lòt pou yo. Aprè m ba nou garanti lè yo fin pran pouvwa nèg sa yo p ap bezwen nou mesye. Lè nèg sa yo fin pran pouvwa nèg sa yo ap fè chase nou mesye. Jodi a ann libere pèp la non. Paske si yon nèg ou di m wap goumen pou pèp, fòk a politisyen sa yo nou wè kap pot kòb ba nou yo, kap ba nou kòb pou n achte zam, pou n achte bal la. Ann ann swiv yon bagay pou nou wè la. M ba yo defi pou yo pale de siwo libanè yo. M ba yo defi pou yo pou yo denonse. Nèg yo konnen trè byen se pa prezidan peyi a ki pwoblèm nan. Nèg yo konnen trè byen se pa senatè. Nou fèk kare vote prezidan. Nou fèk kare vote prezidan. Mwen dayè nèg yo vin nan yon lòt taktik kounya. Depi prezidan an pa vle tande yo asasinen w. Wè taktik sa kounya, se te konn met manifestasyon, met pèp deyò pou voye prezidan ale. Kounya lè nèg yo wè sa yo pa mache kounya, depi prezidan bat kò li asasinen w. M pa bezwen di w si nèg yo ka asasinen yon prezidan, m pa bezwen di w pou nou menm. Nou menm nou pa anyen menm. Mesye ann met tèt nou ansanm mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay pou peyi a. Ok antouka m te fè ti video sa m gen anpil apèl map resevwa m oblije al pale a kèk moun e ankò polisye m yo m mande nou padon nèg bèlè nèg ri timas nèg riyèl maya nèg site solèy ti gabriyèl izo ti lapli krisla 400 mawozo mesye ann met tèt nou ansanm ann libere peyi a ou konprann mwen epi ann fè kanpe goumen ansanm ok mesye. Lapè li ye e sa nou gen bezwen epi pou n goumen kont moun sa yo. Kanpe goumen li ye. Ann kanpe goumen kont moun sa yo ki ap ki ap detwi.